Chak fwa mwen ale, m sezi. Moun yo konn adore, moun yo konn louwe. Nou panse nou chante anpil, nou chante, nou panse, ah. Si tèlman moun yo chante, yo danse, pye m fè m mal. Yo fè inèdtan 15 minit y ap louwe Seyè a. M ka di 80 pousan nan chan yo, se chan ki chante an minè. Alelouya, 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 alelouya. Kalite chan sa yo. Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je danse comme un David. Kalite chan sa yo. Chante alléluia au Seigneur. Chan ki chante an minè. E yo, lè nou y ap louwe Seyè a. Nan chak legliz mwen ale, menm nan legliz pa m, praise dancers, se yon piti jèn fi, jèn gason yo ye. Pou y ap bay Bondye glwa a dans. M al nan tanp jwif la, se yon pil granmoun zorèk. Èske w konprann bagay la? Yo pa chita pou yo ap gade moun non, yo chita ap bay Bondye glwa. Yo ap louwe Seyè a. Ou menm ou panse ou twò granmoun, twò chèlbè, m pa ka, non, m pa ka. What? Premye fwa m parèt, mwen sezi, m di, wow! Sa se yon eksperyans ke l ye. Menm se pou vini avèk tout granmoun legliz la pou yo wè bagay sa. Paske anpil fwa lè adorasyon ap fèt, tout moun chita. Nou pi, gon lè m pa t dakò Prestine, si tèlman m wè se kòmsi moun yo se konsèy y ap fè. Moun nan ap chante akoz li gen moun dèyè li, tout moun rete ap gade l. Lè w vin adore kretyen, ou vin. Adore. Amen. Yes. Ou konnen se nan adorasyon ou jwenn benediksyon? Yes. Ou konnen se nan adorasyon ke w ka jwenn gerizon? Yes. Amen. Ou pa konprann kretyen. Labib di w ke Bondye li viv, se la li viv, se nan adorasyon e louwanj. The Lord inhabits the praises of his people. Amen. That's what he eats. Li leve, adore. Maten, midi, swa, se adore. Bon, ou pè adore isiba. Sa w panse w ka fè nan syèl? Kòman w panse bagay la pral ye nan syèl? Ah, moun sa yo chante twòp, mezanmi, sa fè ventyèm chan an moun yo chante. You think this is bad? Wait till you get to heaven. Bondye ban m yon plan jodi a. Paske yè swa nou pale w e nou pale avèk ou nan yon sans pou montre w, pou w kapab rive konn plan Bondye, se pou w gen yon relasyon avèk li. Amen. Amen. Men l di w, li ka fè pa w. Aswè a li di w li ka fè pa w. Amen. Mwen chita la, Sentespri ap pale avèk mwen, li di, Mardochée, se pa tout moun mwen fè gras konsa. Amen. Se pa tout moun ki jwenn gras. Bondye. Konpare Saül avèk David. Yes, sir. Yes. Saül peche, David peche. Èske w konprann mwen? Amen. Amen. Men Bondye gade youn, li fè gras, lòt la li di, m pa avè w. Gade Ezaü avèk Jakòb. Yes. Li di, mwen renmen Jakòb, mwen rayi Ezaü. Sa k rive, Bondye ka li kè nou. Bondye ka li kè nou. Jeremi di konsa ke kè a, se yon bagay, lè m di w li ka twonpe nou, li ka twonpe nou byen. E sa fè piga w koute kè w pou w renmen. Hold on, let me say that in English so you understand. Yes. Don't sit there and listen to your heart to fall in love. Your heart, the Bible says, according to Jeremiah, is deceitful above all things. Yes. He asked a rhetorical question. Who can know it? Li di kè a. Si w panse w ap tande kè w pou w renmen, w ap echwe. Paske kè a, lè w wè l gade yon jèn ti gason, li pa gade sa ti gason an ka vin ye non. Li pa gade Sentespri ki nan jèn gason an non. Men li gade wotè. Li gade six pack. Se sa kè a gade. Kè a gade eksteryè. Se sa l di zye a. Li di, ah, misye bo gason. Si tèlman kè a ale lwen, kè a gentan di, si m fè pitit avèk li, bon, li gen bon cheve, pitit mwen ka gen. Ou vle koute kè sa a pou w damou, w ap tonbe. Si se kè w ke w ap tann pou w kapab renmen, w ap pran nenpòt vakabon ki parèt devan w. I told my wife depi kounye an. Se pou sa m di m bezwen yon fizi. Bondye ban m yon bèl ti grimèl. Ou konprann mwen, frè? Pou m ap gade yon vye ti vagabon soti nenpòt kote l soti a, avèk pantalon l sou dèyè l, pou l ap parèt konsa sou mwen. What's up, Pastor? What's up, man? Oh, I wanna take your daughter out. Lord Jesus, help me go. I don't know what the Bible will do. I might use the Bible as a weapon. Prèske 3 mwa. But let's be honest, se sa ke nou renmen. That's what you like. You like the ones that look rough. He's gotta be a rough rider. Can I talk to y'all tonight? Yes. Paske nou pral mande Bondye pou yon lòt chans. Men se pou nou pale a sa ki mal. Èske nou konprann mwen? We gotta talk to God and let him know what specifically we've done wrong and why we ask for forgiveness. How is it that everybody wanna get tattoos now? Preach. M ap gade yon vye ti bonòm mens konsa. Si m soufle, misye tonbe. Men pou misye kapab look rough and tough, he's got sleeves. Tout ponyèt li se tattoo. Misye vini l ap jwe basket avèk nou, bagay sa yo, misye panse akoz li gen tout tattoo yo, li gen fòs. M pa di m gen fòs pase sa, but you know, I'm a big dude. Li gen yon gran frè li la ki gen wotè Richard, but about 250 pounds. Akoz frè li la, l panse l kapab fè yon bagay. So the brother set a pick on me, epi kounye a, men mwen menm k ap eskize, epi he comes in and he's trying to run me over. Ti frè a annik frape m, boop, li tonbe atè. M gade li, m di, "Are you okay?" The tattoos didn't help you. Men frè a kounye a, he's trying to size up, like, "Look, man, you already saw my strength, you trying to post up. Just stay over there, man." Men se sa ke nou renmen. The person has to be tatted up. He has to look like Lil Wayne with tattoos all over their faces. Sa ki pi lèd la, se li menm ke nou di that's pi cute. Sa ke Bondye pa vle a, se li menm ke nou di nou menm nou vle. That makes no sense. That makes no sense. He can't even get a good job with all the tattoos. How's he gonna take care of you? He's got maybe just three job descriptions that he could put on his resume. I'm a rapper. I'm a thug. I'm a pimp. McDonald's really don't want him. But yet, you guys just seem to go goo goo gaga over. M pa ka kwè jèn fi renmen Justin Bieber. Labib di w pa gen anyen nouvo. Sous le soleil. There's nothing new under the sun. Pil pantalon ki rive la yo. Back in my time, they were called hammer pants or doodoo pants. Y'all remember that? Se sa ke yo te rele yo. Stil la vin tounen back ankò after 20 years and y'all think it's something new. Ti stil kote pantalon an imens konsa. That's stuff we used to do back when we were in high school. We used to twist our little pants, fold it up and fold it over. That's nothing new. We used to do that. All these things ke w panse that's something, se yon bagay nouvo, yon nouvo stil. Pa gen anyen nouvo anba solèy la. Amen. It just recycles. Yes, it is. It is. The hairstyles, they just recycle. Mwen te m ap gade ti foto madanm mwen avèk, li fè yon ti peny kote the chouf fè bò isit. Konprann mwen? M ap gade nan youn nan videyo k ap jwe yo, kisa m wè, youn nan fi yo fè menm ti, m di, it's coming back. There's nothing new under the sun. The only thing that stays constant is the word of God. Sèl sa ki rete e ki ap rete etènèl e konstan, se la parole de Dieu. Li di w li pa janm chanje. E Labib menm bay yon konsekans, li di, malè a yon moun ki retire. Men pwoblèm nan, men pwoblèm nan tan ke nou ap viv kounye a. Moun chita y ap ajoute, y ap retire nan pawòl la. Lè w lekòl biblik, mwen lekòl avèk twa kategori de moun. Twa kategori de moun. Mwen lekòl avèk moun ke Bondye wè, Bondye aple pou yo kapab vini nan ministè. Mwen lekòl avèk dezyèm kalite moun nan, se moun k ap fè biznis. Yo fin fè pastè pou yo ka panse ke yo ka ni moun pou yo pran lajan nan men moun. Se kalite pastè sa yo k ap di w vini avèk 100 dola, m bezwen 10 moun a 100 dola. Twazyèm kalite moun ke m rankontre nan lekòl biblik, se moun ki vini pou yo kapab kanpe kare kont la parole de Dieu. M nan yon klas, gen de omoseksyèl nan klas la. Pwofesè a kanpe, li di, nou bezwen yon deba. Èske Labib kont yon moun k ap preche levanjil pou l omoseksyèl? Men mwen menm, se pa fòt mwen, m toujou ap fouye. M gen anba mwen, anba men. Kounye a, nou twa sèlman ki kanpe kont. Yon klas ki gen prèske 25 elèv nan inivèsite. Nou twa sèlman ki kanpe kont. Tout lòt yo rete an silans e nou konnen gen de. E si yon ti jan likid? Lè nou kanpe, m kòmanse pale, m kòmanse bay istwa, mwen di, eskize mwen, men bagay omoseksyalite sa a, se yon bagay, se yon maladi mantal ke l ye. Depi an 1979, se lè sa a, depi Milk vini nan politik kòm omoseksyèl, li fè retire tout liv ki di ke omoseksyalite se yon pwoblèm mantal ke l ye. M poko menm antre nan Labib avèk yo. Oh non, bagay sa a, li pa la ankò, ou p ap jwenn okenn liv. M di, se nou k retire l. Men, syantifikman palan, se sa l ye. Kounye a yo di, men Labib pa kont li paske David avèk Jonathan, mesye yo te renmen. M di Labib montre w ke yo te gon ami, yo te gon amitye nan mitan mesye yo, pa gen okenn moun ki te ka separe yo. Menm amou ke Jonathan te gen pou papa l, pa t ka separe amou ke l te gen pou David. Èske w la? Men se pa t yon bagay seksyèl ke l te ye. Non. Oh non, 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 yo di la, yo te bo. M di, men Labib di w pou w kapab bo l'un l'autre avec yon bo ki sen. Yes, sen beze. Sen beze. Men bagay sa n ap pale an, se yon bagay ki lèd, ki sal. Yes. Lè yo antre la avèk mwen, kounye a m antre nan Women premye a avèk yo. Pou m di yo, se pa fòt yo, se pa fòt yo, se pa fòt yo, se pa fòt yo, kwè m, se pa fòt yo. Se akoz ke yo ap sèvi kreyatè, kreyati lan, tanp yo sèvi kreyatè la. Èske w konprann sa m ap di w la? Akoz ke yo deside pou yo kapab sèvi kreyati la, tanp yo sèvi kreyatè la, Bondye di, m va vle. Fè sa w vle. Ou vle gason, ou gason. Ou vle fanm, se fanm. Fè sa w vle. Sa w jwenn, se pa w. Se yon pinisyon ke l ye. Pou moun ki ap sèvi zidòl, k ap sèvi tèt yo tanpou yo sèvi Bondye. Men m pa reyalize omoseksyalite se yon bagay kote w ap, se tèt ou w ap sèvi. E se yon bagay dyabolik ke l ye. Yes, yes. Ooh, y'all don't want me to go deep in this. But Lord, I'm doing what you want me to do. See, menm jan m di nou yè, depi a 9 an, timoun yo kòmanse adikte a pònograf. Depi a 9 an. Bagay ke yo ap gade, ou menm ou pa menm konnen yo menm. You sit there, you think that that anal stuff, it hurts. Liv lekòl di w konsa ke se pou w manyen tèt ou pou w ka konnen kòman, kisa ke w renmen. What I need to touch myself for? That don't make any sense. I see myself every day. I look in the mirror every day. I'm a big boy. What is this gonna do for me? Does that make any sense, y'all? No, no. But that's what they're trying to tell you that you need to do so you can know yourself. Pandan paske bagay yo si tèlman ale lwen, yo di w avan w marye se pou w konnen tèt ou, pou w ka di mari w, pou w ka di madanm ou kòman pou l manyen w paske w te deja ap manyen tèt ou. Oh, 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 oh. Wow. See, some of you guys have been falling for it. You've been falling for it. Because when your parents aren't around, you're in the closet doing things with your body that you should not be doing. Your friends are peer pressuring you, telling you, what? You're 16 and you're still a virgin? That doesn't exist anymore. Nou pa konprann nan ki tan ke nou ap viv. Yo gon show, they have a show on TV, on MTV, kote yo di w konsa, yo mete show a menm pou moun pèdi vijinite yo. Wow, wow, wow. And we think that this is normal. See, there's some stuff that's been going on in the closet that no one wants to talk about. What's crazy? Li afekte legliz plis. Amen. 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 Exactly. Yes. Yo di w pou chak konvansyon ki fèt nan yon otèl, yo di w se moman sa yo gen plis website pònograf ki monte nan otèl la. Konvansyon kretyèn. You may act holy in church. Ou fè kòmsi w sen. Fè kòmsi w pa ka kraze ze. Depi yo pa, oh, men ti sè sove a. Men kou ou kite pòt Betèl, Depi w pa devan pastè a, kisa w ap fè? Lontan te gen yon ti krent pou paran. Kote lè w wè timoun nan pral soti, li mete yon rad sou li. Men kou l pral soti, li gen yon lòt nan valiz li, li chanje deyò, paske l konnen paran an p ap kontan. Men sèjousi yo mache toutouni sou manman, sou papa. You gotta accept me for who I am. You gotta take me for who I am. Daddy, I'm gay and that's who I am. That's who God made me. God didn't make me that way. No, that's right. No, that's not God. No, he did not. No. No, he did not. God did not make you that way. You are born a sinner, yes. Yes. But born with a specific homosexual gene? No, sir. No, no. M pa konn kote bagay sa ap rive. M al nan flea market, West Palm. M al fè yo fè yon pye pantalon pou mwen, m chita. M wè yon gason, m ap pale avèk gason an. Hey, man, what's going on? You know, you all right? Good. Genlè m di yon bagay ki fè misye fache paske m kòmanse ap pale l de Jezi. M di, man, are you saved? You know, you love God? You know, what's going on with your life? M pa konn kisa m di pou fè espri an parèt, men espri masisi an parèt sou misye. Frè a rete pandan m ap pale avè l, li fè. Nou li pop nèk li, epi lò. Spirit of homosexuality. Mwen rete m pa di anyen, m sezi, m oblije ap panse, m sa non. M santi san m kòmanse ap bouyi, m di pito m ale, pito m ale, pito m ale. Vrèman vre, m di manmzèl k ap fè pye an, m di m a tounen nan 15 minit m vin pran pantalon an. Men nan ki tan ke nou ap viv. N ap viv nan yon tan kote ou gen yon tifi, ou oblije priye pou jèn gason k ap vin file li, ni pou jèn tifi k ap eseye vin file l. N ap viv nan yon tan, ayayay kretyen. E sa fè nou gen anpil pastè Bondye pral pini yo, li pral pini yo di. Mwen parèt nan yon legliz, mwen gade jèn tifi a, mwen wè jèn tifi a se yon lesbyèn li ye. Pastè a, li pa vle preche sou sa. Li pa vle preche sou sa. M oblije rale jèn tifi an, m rale manman ni avèk pastè a pou m di, tande, mwen wè manmzèl aji yon fason, pou mwen menm, mwen wè se dèyè jèn fi ke y ap enfliyanse li pou l kapab renmen lòt jèn fi. Jèn tifi a kanpe, li di, men m gen mennaj deja. Pastè a oblije rete bouch fèmen. Nan legliz. Nan legliz, wi. Jèn ayisyèn. Sèjousi nan peyi nou, se Ayiti cheri nou an, se sa ki ap mennen. Kretyen, lè w ap mande Bondye pou l fè ba w, lè w wè nasyon nou an peche, se nou tout ki peche wi. Lè w wè nou youn fè yon bagay, se nou tout ki fè l wi. Ou konnen yon sèl akan legliz la kapab koz benediksyon Bondye pa tonbe legliz la? Yon sèl moun kapab kenbe benediksyon Bondye pou l pa anvayi legliz la. Tout moun ap priye, men gen yon moun k ap sere, k ap fè bagay anba, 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 anba. Lè a rive kretyen pou kapab konnen ki moun ke nou ap sèvi. Pou nou kapab kenbe Labib e pou nou kapab kenbe Labib fò. Pou nou pa mete e pou nou pa ajoute e pou nou pa retire. Se sa mond lan ap fè. Se sa mond lan ap fè. Se rezon ki fè I tell you guys, I only use the ESV oswa the KJV. M sèvi avèk, pou anglè a, m sèvi avèk King James Version oswa English Standard Version. M gon rezon pou sa. NIV ki parèt la, se yon pil omoseksyèl ki mete ansanm ki ekri. Gen kèk peche ke l pale w ni nan Galat, ni 1 Korentyen, ke l pale w ki pa pral nan syèl, ou p ap jwenn yo nan NIV a. Men moun, chak pastè ke w ap gade nan TV kounye an, se avè l ke yo sèvi. E yo p ap janm kanpe pou yo di w omoseksyalite se yon peche. Wè, pou Bondye kapab padone w, pou w ka mande Bondye yon dezyèm chans, pou w ka mande li pou l kapab antre nan lavi w, pou l fè yon chanjman, pou l fè yon lavaj, pou w ka fè sa kretyen, se pou w kapab reyalize ke w se yon pechè. Amen. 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 Yes. Jeremi rive la, li ap pale avèk pèp la. Li di pèp la, wi, kite m ba w espwa, kote k pa gen espwa, paske w nan esklavaj. M santi se avèk pèp ayisyen menm ke li ap pale. Paske nou nan yon peyi ki pa peyi pa nou. Ou pa konprann mwen? Nou nan yon peyi ki pa peyi pa nou. 1796 rive a 1804, zansèt nou yo batay pou yo kapab gen endepandans yo. Yo batay pou nou te kapab gen endepandans nou. Kisa nou fè avèk endepandans sa a? Ozetazini, a lot of the civil rights leaders, Martin Luther King, gade Frederick Douglass, tout moun sa yo, yo travay di pou Ameriken nwa kapab gen libète yo. Kisa ke yo fè avèk libète sa a? Mwen gade anpil nan nou, se kòmsi nou toujou nan esklavaj toujou. Fason ke nou abiye, fason ke nou pale. That doesn't make any sense. You're raised in a country and using the term fitting to. Fitting to is not in the dictionary. Ou leve nan peyi a, Jeremi di pèp la, li di yo, pandan ou nan esklavaj lan, li di, bati kay, marye, fè pitit. Èske w la? Pwogrese. Ou nan yon peyi ki pa nan peyi pa w. Ou vle sèvi a sa kòm yon eskiz. Bondye voye di w aswè a, li mete w la pou kapab avanse, pou kapab pwogrese, pou kapab marye, pou kapab fè pitit, aprann metye. Pa chita pou fè menm jan avèk lòt yo pou w di, ah, w aprann, I'm waiting for my 40 acres and a mule. Pou chita nan welfare, no! No. God has called you to be more than that. Amen. Yes. Bondye rele w pou kapab elve tèt ou, elve tèt paran w, elve levanjil, pou rive lwen kretyen. Hallelujah. Amen. Yes. We get so weak kote n ap blame professors for bad grades. The teacher doesn't like me. If I answer all the questions right, can the teacher tell me that that's wrong? No. Whether you like me or not, my answer is correct. Yes, it is. If it's correct, it's correct. But if it's wrong, it's wrong. Don't use the excuse, they don't like me. They don't like black people. Ki te renmen ou pa renmen moun nwa? Èske ou konprann mwen? Depi m parèt yon kote, se pou yo wè sa se yon nèg ki edike. That's right. That's right. Oh, yes. Èske ou konprann mwen? Yes, sir. Depi m parèt, se pou si y ap bay lanmen a blan, se pou yo ban m lanmen. Yes, sir. Yes. You using your color, w ap sèvi avèk koulè po w kòm yon eskiz pou pa rive. Pa rive. That's an excuse. You too smart for that. You're too smart for that. Menm si w ta nan esklavaj, ou entèlijan. That's it. Period. They call Jimmy Carter. Yo rele Jimmy Carter the peanut president. Jimmy Carter. He's called the peanut president. Mwen konnen se nèg nwa, se yon moun nwa ki fè lèt soti nan pistach. Carter. Konnen se nan men yon moun w al kopye li. Ou ka rive lwen. Oh yes. Pa fè eskiz dèske w nwa. Kounye an menm polis yo vle blame pou tout bagay. I understand. Cops might be wrong, that's fine. Men m p ap ba w yon eskiz pou w touye m avan lè. That's right. Now, you think I'm joking. Lè m te nan laj ou, m panse m bandi. Polis vini l rete m. There was no reason for him to stop me. Let me tell you what I did. He pulled me over. Misye vini, li frape nan pòt vit la. Sir, put your window down. Desann vit la konsa. Mesye, I put the window about this much. He said, may I help you, sir? Akoz de sa, misye ban m 5 tikèt. Oh, wow. Oh. M ap fè frekan. M ap fè frequent. Èske w konprann? Se ou k ap peye l. Lè w wè yo vin kote w, ok, no problem, officer, here's license, registration, what else do you need? Insurance, there you go. Yes. Where you going? I'm going down the street. Yes. Is this your car? Yes, sir. You have anything that's illegal in this car? No, sir. Just my Bible I use as a spiritual gun. That's it. Yes, that's it. Èske yo ka arete w? No, no, no way. We're sitting there making excuses. Ou konnen po w nwa, gen kèk bagay we can't get away with. That is true. M pa ka rete nan je polis la menm jan avè blan, you ain't gonna do nothing. You ain't. I'm gonna get killed. So therefore, I obey the law. Amen. Yes. For you to survive in this world, Yes. And the reason I gave you the whole Tanakh in the beginning, se pou w ka konprann, se pou w ka konprann. Jwif lan li beni, se pa akoz anyen espesyal ke l fè, non. Akoz li respekte lalwa Bondye. Yes, amen. Li respekte lalwa de Dye. Amen. Jiskaprezan, sou uityèm jou, sou uityèm jou, menm jan Bondye te kòmande Abraram, yo sikonsi tout ti gason. Gen yon etid ki parèt ki di w konsa ke apre setyèm jou an, sou uityèm jou an, timoun nan ka pran plis doulè nan kò a. Bondye bay yon kòmandman, and it just got backed up by scientists. Men ou menm k ap fè chèlbè, k ap di bagay sa yo pa alamòd ankò. That was for back then. That was for back then. That's not for today. It doesn't matter now. God said, I do not change. Amen. He said, I am the same God yesterday, today, and forever. He's the same God. He's the same God that said you should be a virgin. You should wait for you to get married. It's the same God. It's the same God that says, I will bless them that bless you, and I will curse them that curse you. It's the same God. It's the same God that said, I created Adam and I pulled Eve from his rib. It's the same God. He did not pull a Steve. He did not pull a Tom. He didn't pull a Jerome. He pulled a Eve, y'all. It's the same God. I don't care how complicated this world gets, how sophisticated this world gets. My God will always be the same God. Same God. Yes. Amen. Menm Bondye a. Same God. Menm Bondye a. Li di w li pa chanje. Se nou ki chak ap fè sofistikasyon. Ti rad sa yo pa alamòd ankò. Kounye a se pou tout bagay monte. Nou pa reyalize, nou pa reyalize. Redefine. Redefine. Yes. Rad gason toujou rete menm jan. Yes. Have you noticed that? Yes. Èske w reyalize sa? Yes. Rad gason pa chanje. Nou toujou mete pantalon, swa short, men nou toujou kouvri. Menm lè w al nan store, w al nan mall, w al gade, you look at mannequins, you see mannequins are covered up, guys are covered up on the mannequins. That's true. Unless it's an underwear store. But if not, you see them covered up. Yes. Menm wè stil medam yo, se li menm ki chanje. We went from, watch this, we went from this. Where we were dressed from head to toes. Mwen kèk jou bagay la kòmanse ap shrink. Yes. Have you noticed that? Yes, sir. It's beginning to shrink. Where the outfits are getting shorter and the bosom cuts are getting lower. Yes. Tell the truth and shame the devil. Let me tell my wife. My wife had an outfit, pandan m p ap gade m voye rad la jete. That's it. Gafòt mwen. I tried telling her, m eseye di l, cheri, bagay sa pa bon non. Li pa bon, non, m pa renmen, m pa renmen. Oh, baby, baby, baby. Kou l dòmi. M foure l fon nan kabich la. Yes. Next time she wanted to go out, hey, where's my outfit? I said, oh, I threw that out about 2 months ago. What? Yes, sir. Yes. Men nou pa mete li, ou chita, ou you wanna argue? I'm like, problem solved. That's it. Se kretyen ou ye. That's it. Fò vin kon kretyen. Se kretyen ou ye. Se kretyen ou ye. I'm gonna say that again. Se kretyen ou ye. Yes. Si se pa mari w, pa gen okenn moun ki dwe wè biskèt lestomak ou. That's it. Yes. We wanna wear these little push-up bras. Like meet Laverne and Shirley. Gen kèk bagay ki pa pou nou. God does not change. Yes. God does not change. Somebody say, God does not change. God does not change. Bondye pa chanje, non. Bondye pa chanje. Bondye pa chanje. Bondye pa chanje. Medam, fini avèk nou aswè. Ti mesye yo. Si gason nou ye, kòman fè pantalon nou an ap vin sere konsa? Why is our pants getting so tight? How could guys wear skinny jeans? How can you breathe? Let's be honest. Can we be honest? Yes, yes. I know why you wear them. You're trying to let them young girls know, young ladies know, I got something to work with. I have a special name for them. I do. I have a special name for them. I call them scrotum separators. What is that? Or nutcrackers. You sitting there walking, you just like a young lady, menm yon kreyon pa ka bese pou w. Si tèlman bagay la sere sou ou. Not only that, n ale pi lwen, we started wearing extra small t-shirts. They got slim fit shirts. Ti bagay yo si tèlman sere. Tout moun ap eseye sexy. Tout moun ap ap eseye sexy. Granmoun kòm timoun. Epi nou sèvi avèk eskiz, oh non, si m pa abiye konsa, mari m ka wè lòt jèn fi. Si e sa, e pa t pou ou l te ye. I'm done with you. Let me tell you. If you want God to open doors for you, si w vle Bondye pou kapab ouvri pòt pou ou, pou w jwenn benediksyon, swiv lwa li. Amen. Swiv kòmandman li. Swiv, m di w, jwif la, li beni. Se vre, se vre. Se vre. Mwen envite yon pastè jwif, yon rabbi, pou vin preche nan legliz la. Misye parèt avèk prayer shawl. Yes. Non sèlman avèk prayer shawl, he has another outfit anba rad li, the linen ephod, the linen ephod that Samuel wore, li gen anba rad li, paske Labib te mande depi nan Ansyen Testaman pou yo mete. Misye swe tankou pitit bouki sou tèt chè a. Paske nou gen limyè ki ap briye sou li. E pou sa misye swe, but still, shawl li rete sou li. Li genyen tout bagay li anba l, li pa janm retire l. Paske se sa kòmandman Bondye mande. See, we think we've gotten smarter than God. You think you found a loophole. Ou jwenn yon twou nan pawòl Bondye. Ou pa jwenn twou nan pawòl Bondye. Si w vle benediksyon Bondye, swiv pawòl li. Amen. Obeyi. Obeyi. 1 Samuel 12, sa li di w, obeyisans vye. Sakrifis. Si kounye a ou pral oblije fè yon sakrifis pou mande padon. Men pito w te obeyi paske se benediksyon ki ta pral swiv. See, you fall in this trap. Ou pèdi. Ou pran. Ou pran. You look at the trick of the enemy. The enemy got you. Satan pran w. Depi lontan, depi nan jenès se sa ke li ap fè. L ap twonpe moun. E li pran w. Paske nou panse nou pi fò ke Letènèl. Nou panse ke nou ka vin Dye. Menm jan Èv te panse. Nou pa bezwen Bondye ankò. Men se li menm ki ab de vi a. For you to have victory, for you to have power in this life, you need to follow God's laws because He does not change. Yes. Amen. Pou l ka ba w yon dezyèm chans. Paske l ap ba w yon dezyèm chans. That's the type of God that He is. Menm lè w nan esklavaj, l ap voye lèt ba ou pou l di w, tande, mwen sonje w, mwen gen plan pou ou toujou. Amen. L ap ba w yon dezyèm chans. Men kisa w pral fè avèk li? Tonight it's your night. It's your night. It's your night. God wants you, and He wants you alone. He doesn't care. He's not looking at anyone else. He's calling you. He said, I want to use you. I want you to serve me. But you have to be right. You've fallen, you've asked for forgiveness. Ou tonbe, ou mande padon. Ou tonbe, ou mande padon. Ou tonbe, ou mande padon. Amen. That's right. Men Sòm nan di sa. Li di jis la li genyen pou l tonbe sèt fwa. Sèt fwa. Men l ap. L ap leve. Alelouya. Bondye ou fidèl. Bondye ou fidèl.